Avan m kòmanse videyo sa, m ap fè nou konnen ke videyo sa li sponsorize pa yon aplikasyon ki rele Bouzou. Kisa ki Bouzou ye? Bouzou se yon aplikasyon oubyen yon website ki ap pèmèt ou pale yon lang ki diferan ansanm avèk lang pa w. Pa egzanp, si ou menm ou ta vle aprann anglè, ou ta vle aprann espanyòl, fransè, nenpòt lang ke ou ta vle aprann nan, ou kapab itilize aplikasyon sa, li ap pèmèt ou aprann lang nan pi fasil. Kisa ke w ap bezwen pou w fè? W ap bezwen ale nan deskripsyon videyo sa pou w kapab telechaje aplikasyon an. Kèlkeswa si w te gen telefòn Android, kèlkeswa si w te gen telefòn iPhone, w ap kapab telechaje aplikasyon an. Oubyen si w pa gen aksè ansanm avèk bagay sa yo, si se yon laptop ou genyen, ou kapab ale sou website lan pou w kapab itilize aplikasyon an. Aplikasyon an li vrèman, vrèman fasil pou itilize. Men mwen menm, mwen gentan telechaje aplikasyon an sou telefòn mwen, mwen gentan kòmanse ap aprann espanyòl sou li, man. So, ban mwen montre nou kòman ke nou kapab fè pou nou kapab itilize aplikasyon an nan kèlke minit. Kisa ke nou, jan m di nou, kisa ke nou ap bezwen pou nou fè? Nou ap bezwen pou nou ale nan deskripsyon videyo sa. Ale nan deskripsyon an, ale nan lyen ki nan deskripsyon an pou w kapab telechaje aplikasyon an. Paske si ou menm ou ale nan lyen ki nan deskripsyon an, l ap ede m anpil, si ke se avèk lyen pa m nan ou telechaje aplikasyon an. So, pa al telechaje aplikasyon an nan iStore, nan Apple Store an oubyen nan App Store lan, ale nan lyen pa m nan pou w kapab telechaje aplikasyon an pi fasil. Ok, lè w fin telechaje aplikasyon an, kisa ke l ap bezwen pou w fè? L ap mande w pou w kapab kòmanse. W ap jis klike kote ki make Start lan anba. Apre sa, li pral mande w pou w kapab chwazi ki lang ke ou menm ou ta vle aprann nan. Mwen menm, lang ke m vle aprann se espanyòl, m ap klike sou li. Lè m fin klike sou li, y ap jis mande m pou mwen kapab konekte ansanm avèk Google account mwen oubyen Gmail account mwen. Si w genyen Facebook, ou kapab konekte ansanm avè l tou. So, m ap jis konekte ansanm avèk account mwen. Lè ke mwen fin konekte ansanm, bon, mwen chwazi account ke mwen vle konekte an. Ok, mwen chwazi account ke mwen vle konekte an. Li pral konekte ansanm avèk account lan. Kisa ki bèl nan aplikasyon sa, ou kapab kòmsi chwazi kisa ke ou vle, si ke gen yon jou ou ta vle kòmsi pou etidye, si ke gen tan ou ta vle pou etidye, ou kapab fè tout bagay sa yo nan aplikasyon an. Aplikasyon li ap voye notifikasyon ba ou pou li di w konsa ke, hey, tan sa se tan pou vin sou aplikasyon an, pou kapab vin aprann tout bagay sa yo. Aplikasyon an li byen bèl, guys. So, jan m di nou an, ale nan deskripsyon an, ale telechaje aplikasyon an pou nou menm nou kapab itilize. So, yo mande m èske kisa ke mwen ta vle konnen an espanyòl lan, mwen ap klike anba kote ki make Communicate with a friend. Mwen se yon beginner paske mwen fèk kòmanse. Apre sa, m ap klike sou kontinye. Lè ke nou wè sa vin parèt lan, yo vin montre nou kòmsi ki jou ke nou ta vle pou nou kapab etidye sou aplikasyon an. Mwen menm, m ap chwazi lendi, bon, m chwazi samdi, m p ap pran dimanch. So, jou ke m p ap etidye yo se madi ansanm avèk dimanch. Apre sa, m ap klike sou kontinye. Kounya la, yo mande w kilè ke w ta vle kòmanse. So, m ap kòmanse avèk 10 è, 10, non, bon, m kòmanse ansanm avèk 11 è edmi nan maten. Apre sa, si m klike anba, y ap mande nou èske nou vle resevwa notifikasyon, n ap klike sou li. Apre sa, n ap fè kontinye. Yo mande nou konbyen minit ke nou vle itilize aplikasyon an pou nou kapab etidye. Li sou 10 minit, m ap kite l sou 10 minit lan, apre sa m kontinye. Depi ke ou fin fè sa, aplikasyon an, ou kapab itilize li fasil. Ya, sa se aplikasyon an la. Kisa ke m ap fè? M ap peze kontinye. Yo mande m èske m vle peye pou aplikasyon an. Ou pa bezwen peye. Si ke ou vle, ou kapab peye. But, si ke ou pa gen mwayen pou peye, ou pa bezwen peye, ou kapab itilize aplikasyon an gratis. Kisa ke w ap jis bezwen fè? W ap jis bezwen klike anba kote ki make I don't want a study plan nan, w ap jis klike sou li. Apre sa, w ap kapab itilize aplikasyon an gratis. So, m klike sou kontinye. Apre sa, si ke ou vle peye, ou kapab klike sou Start your 7 day free trial. Ou kapab klike sou li. But mwen, mwen pa vle peye, kisa m ap fè? M ap klike sou Don't show offer again nan. Depi ke sa vin parèt, nou kapab wè se aplikasyon an ki parèt la. Kounya la, mwen kapab kòmanse itilize aplikasyon an. M ap klike sou Start Learning. Apre sa, m ap kontinye. Kounya la, nou kapab wè aplikasyon an, li kòmanse, mwen menm mwen kapab aprann sou li. Sa se aplikasyon an la. Wè, yo gentan kòmanse montre m kèk bagay. Sa se bagay yo ki an espanyòl la, epi tou yo montre m tradiksyon an li anba. Aplikasyon an li vrèman, vrèman bèl, guys. Ou kapab pase tès sou aplikasyon an, ou kapab kòmsi konpare pa w yo ansanm avèk yon lòt zanmi sou aplikasyon an. Aplikasyon an li vrèman, vrèman bèl. Kòm ou kapab wè la, sa se yon tès ke yo ban m pase, cómo te ¿Cómo te llamas? Ya, mwen jwenn li byen fasil. M gentan kòmanse fò nan Spanish lan, man. So, jan m di nou an, ale telechaje aplikasyon an, guys. Ale nan lyen ki nan deskripsyon pa m nan pou w kapab telechaje aplikasyon an. Paske si w fè sa, li ap ede m anpil, anpil, anpil. So, ale nan lyen an, telechaje aplikasyon an, silvouplè. M ap mande nou tout lan telechaje aplikasyon an. Menm si ke ou pa kòmsi itilize aplikasyon an anpil, jis telechaje aplikasyon an, apre sa kreye yon account ansanm avèk aplikasyon an. Silvouplè guys, m ap mande nou fè sa ankò. Bon, mwen kite nou al gade videyo an. N ap kwaze yon lòt fwa. M ale guys, bye. Yo, sa k ap fèt guys, se Samuel D. Yo, what's good YouTube? It's your boy Kelly. It's your boy James. So, jodi a nou tounen avèk yon lòt videyo pou ou, man. Anvan nou kòmanse videyo a, si se premye fwa w ap gade videyo yo, pa neglije klike bouton abòne an. Lè w fin klike bouton abòne an, klike ti klòch ki bò kote l la pou w kapab resevwa yon notifikasyon chak fwa ke nou upload videyo yo. Yeah, man, epi kontinye follow nou sou Instagram k ap down below. Yeah, jodi a ki videyo ke nou pral fè, mesye? Yeah, man, so videyo a se truth or dare oubyen manti ou verite. E pa manti ou verite. Manti ou verite, monchè. Ok, nou ap fè l yon lòt sans. Antann nou. Antann nou. N ap fè l yon lòt sans. Diskite yon diskisyon. So, yeah. Mwen kwè se yon lòt sans, wi. Yeah, man. So, jodi a, konn bagay la, man. Jodi a, men kòman ke nou pral fè l. So, m ka ba James yon defi la. Just pou nou fè yo konnen. Moutre yo l, wi. Ah, misye vin avè l. James vin avè sa la. Tou kite l bò kote l la. So, ok, si ke mwen ba James yon defi, James pa vle fè l, li ap bwè yon kòp kleren, men. So, menm bagay la, ni pou mwen, ni pou Kaleba. Nenpòt nèg kòmsi nou ba yon defi, moun nan pa vle fè l, li ap pran yon bouchon kleren. Yeah, kleren. Tafya, gwo tafya, se. Ou cho. Li cho vre, wi. Ou cho devan bann. My man. Yo, man, kaka klere. Sa pou li kaka klere, yo, man. So, guys, nou va kòmanse, man. M ap bay Kaleba, I mean, James yon challenge. Apre sa, m ap bay Kaleba yo. Sorry la. Ou tande l? Sa m di la? Sa m di la? Madan vi ri. Ann kontinye, ann kontinye. Ann kontinye, ann kontinye. Non, sa m di, sa m di? N ap bay yon challenge. Ou menm fè yon ti kòch ka kote la. Non, men. Wè, li la la, men. Yeah, yeah. An ay, misye, nan. Ok, so, yeah, guys, so, koupe sa, non? M ap kòmanse ansanm avèk James. Ok, m pral ba James yon bagay la, men. Epi tou m ap ba Kaleba. So, premye challenge ke m ap ba James la, n ap kòmanse avèk yon gwo bagay, men. Ou rele mennaj ou, di mennaj ou pa ansanm avè l ankò. Oubyen ekri l. Pa ekri l non, rele anvan. Si w pa jwenn li, ekri l. Yeah. Your choice. Wè, ban m kite l debouche pou ou. Give it to me! Never. On more good go again. Ah, that's not good. Oh, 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 twò bonè, monchè. Oh, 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 non, non. Plen nèt, plen nèt. Understand, misye. M di misye bon pou. Sa bon, sa bon, sa bon. Sa bon, sa bon, sa bon. Oh, twòp, li twòp, li twòp. Li twòp, non, monchè. Li twòp, li twòp, li twòp. Ah, monchè, oh. Li twòp, monchè, lè w ye, ou lakay ou, wi. W ap annik fin, w ap annik fin sou la, ou tou dòmi. Sa pa ka bon sou, monchè, jis fè bagay yo. Rele l pou m kite avè l, mesye. Wi. Sa di. Ok. Ok, so sa gentan pase. Sa gentan pase. Sou Kalebra, bagay, sa m ap ba w la, ou menm rele manman w, di manman w ou pa fin nan kay la ankò. Di manman w ou pa fin nan kay li ankò. Pa fè sa, monchè. Ann ale, ann ale, ann ale. Kisa, kiyès m rele a? Manman w, di manman w konsa ou p ap dòmi. Bon manman m nan? Oh! Di l ou p ap dòmi nan kay la aswè a. That's not possible. That's not possible. Let me take a look. Ok guys, so, sa se de premye pa m yo men. Wè sa l fè la? Wè, oh, gade sa Kalebra pral bwè, James. Ah, mwen, James sot ba w gwo bagay la. M sou wi, baz. Men. So, ok guys, de pa m yo men, yo youn pa vle fè l, so, ann ale James. Non, Kalebra, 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 e ou k dezyèm. Give it to him. Wi, monchè. Let's go. Alright, so ou menm James. Kòman sa menm ankò? Eh, talè, sa m bay yo, nou pa ka bay yo ankò, non? Nou pa ka bay menm bagay. Ok. Ok, James. M dare w pou koupe cheve w. Oh, sa mi, sa bay pou li. Wi, sa bay pou li. Sa bay pou li. Ok, ok. Bon, mwen kòmanse ba la. M dare w pou koupe yon grenn, yon branch nan sa. Yon branch nan sa. Koupe l soti la. Ye. Koupe l nèt. Koupe l ki bò, soti ki bò? Koupe l nèt. Non, yon branch. Soti la. Mesye, mesye, oh. Oh, ah! Sa, m pral kondi, m pral kondi. Ebe, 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 m pa t bezwen al dèyè kanp la pou n te fè l lè sa pito. Fè l lè sa pito. Ban m mete pou. Oh, pa fè sa, monchè. Tande, ban m mete pou kò m, papa. Samuel, m pral kondi, baz. Ou pa sipoze ap fè sa non, papa. Ok, ok, ok. Pa bon sa. Ok, Kaleba, mwen menm kounya. Shit, sa m ta dèyè li la li menm. Dèyè w ye. Ok, Samuel. M dèyè ou kounya pou w koupe tout sa ou nèt. Like, sa sèlman, pati sa. Kite lòt bò a. Ou ka di w kisa? Ok. Ebe, e, ou wè se konsa videyo a pase, pa gon bagay nou ap fè non, mesye. Oh, nou rive twò lwen. Sa pa twò lwen, nou ta di m fè pa m nan, m t ap fè. Ok, ok. Non, non, ou pa ka poze menm kesyon ankò, anyways. Wè, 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 e, gade non, gade non. Se lakay ou, ou te sipoze plen wi, baz. Se lakay ou ye. Kaka klere, byen. Alright. Nou wè? My man, li pa twò fò. Sa pa twò fò mwen. Ou tande? Next time plen l tande. Sa gen la? Li pa gen anyen non, pou yo ka di li pa ka klere. Alright guys, so Kaleba sot pase James kounya. Ah, si e sa, si e sa m panse ou anvi di m, m kòmanse mete l. Se pa ka di w koupe bab ou, pa gen. Don't do this to me. Never. Ann al non, ann al non. Si w di m koupe sa, m p ap koupe l vre. Ou pa ka di m koupe bab mwen non, anyway, de toute façon. Pa di m koupe sa m panse. Ok. Ok. M dèyè w pou koupe yon grenn sosi. M konnen sa l pral di wi. Mesye, mesye, mesye. Ban m sizo a. Ban m sizo. I'm coming back. I know where it is. W ap koupe yon grenn baz tout nèt piti. Like, m ap koupe yon pati, kòmsi. Non, non, non piti. W ap koupe tout nèt, grenn nan nèt. W ap koupe yon grenn. Men, men, men. Men, sa l ap koupe? On grenn, on grenn. On grenn. Eben, kite nèg la, kite nèg la fè afè l, ann ale. E pa tankou yon ti bout non. Tout pati sosi a. Oh, non, sa pa ladan. Wòz? Wi, wòz. Sa pa ladan. Wòz, non, on grenn, on grenn. Non, bon, on grenn, on grenn sosi. Oh. On grenn sosi e de sosi ou vle. Tande, m koupe sa wòz. Ou pa te di m koupe yon bout? Non. Sa pa ladan, mesye. Non, konn jòj. Oh, pa bwè menm. Vide dlo ladan. Ale, ale non, ale non. M kòmanse sou wi. M pa kapab non. Ou pa kapab, eben, pa bay bagay di pou pa bon bagay di. Ann ale, apre Kalebra e mwen ap bay wi. Ah! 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 Ann ale, ann ale, ann ale. Mwen m fini. Ey, talè, m pa koupe, m pa koupe anyen la. Ay. Ay. Ok. Rele Andy a nou gen sida. Easy monchè. Ah monchè, sa ou bay easy, ou bay monchè, ou gate bagay la. M ap FaceTime Ann kounya la. Pa montre l bagay video non, pa montre l. Li k ap dòmi. Si l dòmi, m ap ba w yon lòt. Oh, w ap ban m yon lòt? Non monchè, m ap, oh, si m, Ok, si, w ap just bwè. Non mwen ap ekri li, rele a ekri ki te genyen. Oh, pa fè sa. M te di misye pou l ekri. Oh non, e sa m te fè. Non monchè, ou pa ka fin ban m yon bagay, w ap ban m yon lòt. Ki bagay sa? Li konnen l p ap reponn, sa fè l di w li easy an. Non, oh, menm ke l te reponn, m ta konn di sa, ou panse l t ap kwè? Men bwè non fini. Non, m pa bwè. M pa se sa monchè. Oh, ki bagay sa? Ban m voye yon voice ba li. Wi, voye yon voice. Fò serye. Si w ri nan voice lan, tou bwè. Voye yon voice, voye yon voice. Kisa m di l? Just di w gen sida. Hey baby. M te gen yon bagay pou m di w. M fèk sot lopital la, yo di m gen sida. Easy peasy, easy. Wè, m voye voice la ale. M voye voice la ale, tande. Kòman nèg la bay easy sa? Easy peasy. Anben, ou wè jan m bon bay easy piti. M pa nan koupe cheve, m pa nan koupe sousi, m pa nan koupe bab, anyen. Koupe sousi da. Wè, ou sot di m koupe yon cheve ou menm. Sa yon dè li te ye. Se yon pou kisa m koupe l lan. Ok, so, e mwen, ou sot ba Kaleba, so mwen menm kounya. Bon, yon ti bagay easy piti men, m gentan tèt mwen pa bon non. Tèt ou pa bon? Ok, m ap ba w yon ti bagay easy. Retire tout rad sou ou, rete toutouni. Kòman retire tout rad sou mwen? Nan ki sans? Ye, a boksè sèlman. Tout rad nèt. That's easy, that's easy. Bagay easy peasy. Non, sa pa ladan, sa pa ladan. Oh, pa ka retire rad sou ou. Sa pa ladan. E jwe m t ap jwe. Misye t ap fè l vre. Oh, m pa bwè. Vagabon li ye, pa ka fè. Sa pa ladan, sa pa ladan. Bon, ba nou lòt, ba nou lòt. E. Monte sou sa, tonbe gouye. Easy, monchè. Easy, monchè. Monte sou sa, gouye. Easy. Monte sou sa, gouye. Easy. Ki kaka misye ap fè la? Monte sou sa. Non, monchè, ban m pran kamera pou ou. Ah, w ap fè ka, w ap fè ka. Monte non, baz, monte. Monte. Pase yon mizik, pase yon mizik. Nou pa bezwen mizik, monchè. Twerk, twerk. M pase yon mizik twerk pou ou. Gouye, gouye, gouye. Ale, sa pa, oh, non, sa pa, oh, oh, sa misye ap di la? Sa pa, gouye, gouye. I dare you. Vire, vire. I dare you. Vire, vire pou gouye, monchè. Gouye, Domi. Oh, oh, sa pa ladan, monchè. Oh, oh, sa misye ap di la? Bon, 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 gade, gade men misye sou tab lan. Ann ale, papa. Sa bon, sa bon. Li fè l, li fè l. Li fè l. Oh, li fè l. Mèt fon ti bagay. Li fè l. Mèt fon ti bagay. Let's continue. Ok, ok, Kalebwa kounya. Kalebwa, e, on ti bagay too easy. M dare you pou lanbe sa. Ah, non, ba easy sa ye, gars. Pa ka Easy. Bwose tèt mwen lanbe sa. Oh, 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 sa easy, misye. Misye pa vle souse sa. Wi, ou pa ka di k lanbe sa. Hey, oh, hell no. E pa lanbe, souse, souse. Bon, mwen ke ba de mwen di, so, so, so. Oh, non. Non, non, non. Wait, gade misye. Kisa mwen te di? Son prank. Oh, fò m di l e pa vre, mesye. E pa vre. Oh. W ap bon, w ap bon gwòg, w ap bon gwòg, w ap bon ti gout. Misye ap ekri Ann, wi. Misye ap ekri Ann. E pa sa m di. E pa sa m di. Ban m wè. E pa sa. Oh, oh, nou pa ka, nou pa ka pran konvèsasyon mwen a madanm mwen ki bagay sa. Pa bon konvèsasyon li, ou ka ban m wè. Oh. Ok, ok, so. Ba misye bon. Kale, kale, ban m lòt bè, ou konnen m p ap fè sa, mwen. Enben, bwè kleren an, monchè. Men Ann ekri w. Men Ann. Oh, talè, lè Ann ekri m nan pou m ba w mesaj lan. Pa ban m wè. Ba moun yo wè. Bwè kleren an, bwè kleren an. Men ou pa souse sa? Sa easy, wi, frè. Sa nèg sa, nèg sa. Ou konn nan konbyen plim li pase? Mesye. Ou pa bwè, oh, oh, ou pa bezwen bwè. Se pou sa. Ey, poze papa. Sa tout sa m pran. M twa, wi. Baz. Baz, ou pa ka, oh, oh. Ey. Ou kòmanse twò alèz, monchè. Gade, gade, gade istwa misye. L ap di manti, e manti yon. E pa sa, e pa, e pa sa, e pa, e pa bon nou. Talè, e, men non, ekri mwen. La m pa t ap gade, m pa t ap ekri. E, bwè, bwè sa, papa, bwè sa, bwè sa. Alright. Kiyès, kiyès ki Èske kondwi al lakay ou? Li menm k ap, li menm k ap kondwi pou kò l. Sa w gen la? Ou pa gen anyen. M wè moun nan atravè. Kiyès ki prale kounya? E mwen ki sot ale. So, ou menm, ou menm. Ban m, ban m yon ti, ban m yon ti bagay easy piti. Ti bagay lejè. Ay, m dèyè ou. Ey, ou ka ouvè fenèt sa ak lòt bò an? Oh, non mwen fè nwa monchè, moun yo. Non, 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 m pa bezwen, m pa bezwen pou fenèt. Èske ou ka ouvè l sèlman? Kòman si m ka ouvè l? Of course li ka ouvè, yon fenèt li ye. Ok. Pou m al fè kisa? Ouvè fenèt lan, di byen fò I'm gay nan fenèt. Oh, oh, bagay. Ou ka fè l la monchè, jis fè l la. Ay, byen fò wi baz. Li pa se tout bagay. Ouvè e leve m ede m ouvè sa. Li pap bwè. Ou ka kwè yo. Pouse l monte, tann sòt. Ou wè m gon bagay easy monchè. Pouse l monte. Hey! Mwen masisi! E I'm gay mwen te di. E menm bagay la, video, video ameriken ap fè la. Ay Samuel. E di, wè, depi wè di ay Samuel la, l pral touye m. M ap foto youn tou ba li. M dèyè yo pou. Kisa? Sa gen la? Fè bay sa w bay la rapid non. Ok. M dèyè ou pou moute sou sa w gouye tou. Ah, l filme. Atande. Kamera pa ka kenbe pye. Sa sa ye la, gade. Ok, ok, ok. Men, kisa w bezwen m fè la ankò? Gouyad. Ranje kò w, ranje kò w. Woy, gade! Woy, konsa m. Gade yon kaki. Ey, ey. M gentan gouye wi baz. M gentan gouye. Ban m ranje kamera a pou ou. M gentan gouye. M ba w 2 gouyad baz. Wè m byen jere w. Ok, ok, James ou menm kounya. James ou menm kounya, ann ale. Ben mwen prèske fini. Wè, teke m ap teke kidò. E misye w ap bay anvan, e pa mwen gaye. Kisa m bay anvan, misye? Ou bay moun ou vle monchè. Ok. Sa w gen la? Mwen wè sa m ka di nou. W ap gad Jordan man, m ap chire Jordan mwen non baz. Sa bon, mèsi, bòn ide. Oh non, chire pa ladan. Bòn ide. W ap wè, w ap just wè. Ok, bon, fò yo fè m bwè alè ankò. Ok. M di w pou retire mayo jis lè n fin fè videyo. Non, wè, sa pa legal sitou, bro. Ou pa ka rete. Li pa legal. Ah, bon, ok. Mwen sa w di an, ou gen dwa, ou pa chwazi fè l. Ou pa chwazi fè l. Non, bon, si m pa ka fè l pou videyo a, poukisa m oblije fè l? Bon, se yon videyo n ap fè. Ban nou lòt. Oh, a, mesye, ann lejik. Ban nou lòt. Ann lejik. Ann lejik. Ban nou lòt. Mwen ban nou lòt. Bon lòt, bon lòt. Ok. Fouye men w anba bò apre sa souse. Oh, disgusting. Hey, ou kapab, ou kapab. Sa ilegal tou. Sa ilegal. Oh, a wè se, oh. Ou ka riche anba bò. Wè, m pa ka Samuel, mete toujou, mete toujou. Oh, hey, fout. Ou genlè fè la de sa, that's too much. Hey, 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 oh, hey, nou bwè ti bagay, eh, m ap jete, m ap jete. Sa ki bagay ki pran misye la? Ah, nou konnen sa misye ap fè la. Kalba, ou pa wè, men pa nan E lò ye, wi, men. Nou te sipoze plen kò lan. Men glou. Easy peasy. Ah. Ba yon lòt moun. Ou konn a ou kou Li pral ba ou, stupid. Ou wè pou fò. Le kaloulou. Le kaloulou. M di w, voye dwèt nan non zo ni. Eh, misye disgusting, misye nasty. Se salòp, men bay, bay salòp. Ou sa ba li konn fè. Sa l ap fè, ou foure men anba bò l souse. Ah, men sa Bon, ou gen dwa pa chwazi fè l, wi. Epi tou, li pa bay pou Pou YouTube, tande. Ou sa, ou ka fè sa. Ou ka fè sa. YouTube pa bay, men. Mwen, YouTube pa fè. Ou gen dwa chwazi. Mèsi. So, e mwen k pale kounya ankò, wi? Ti bagay fasil m ba nou. Nou just pa chwazi fè l. Gade, gade kalebra. Gade kalebra. Ok, ou pa di nan, e ti bagay Tout sa m pran la. Mete, mete nan bagay lan, papa. Ye. On sèl ale, baz. Labitye. Di la, la kay. Ok. Ok, so, Kalebra, m dare you pou retire pòch nan telefòn mwen, ou voye l anba trap li. Pòch lan? Yeah. Ou retire pòch lan. E pa pòch lan non, telefòn nan. Ou voye telefòn nan lè ou pa atrap li. Hell no, nigga. Hell no. Ah, son Kòm nan, epi tou sa pa bon pou YouTube tou, monchè. Oh. Eh, ki kaka sa? Non, monchè. Bre, bre, bre. Ou te ka, ou chwazi, ou ka fè l. Ou ka fè l, ou pa chwazi fè l. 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 Alright, pa gen pwoblèm. Jezi. Kalebra sou. Alright, let's get it. Kalebra sou. Let's get it. Mwen ba di nan ba. Ok, so, kiyès ki prale kounya? Mwen k ap ba misye. Ou prale deja. Kòlè, kisa ou pral bay? Mwen pral ba ou. Ok. M ta ba l la. Oh, m de w pou koupe bon bab. Oh la, pati sa, m de w pou koupe. Pati sa, pati sa nèt. Kòman pa? Ou manch? M di w pati, lè w te di Kalebra koupe w pati. Wi, koupe pati sa. Ou te, non, talè. Misye sot di ba, ok, talè, ok, m pa nwi, tande, tande, tande. Misye sot di konsa, pa gen bagay koupe ankò. Oh! Pa gen bagay. Ki lè m te di sa? Sa, sa. Tounen, tounen al gad videyo a. Non, non, non. Men papa. Ban m yon lòt. Kalebra, Kalebra. Bon lòt? Ban m yon lòt. Pa gen koupe ankò? Pa gen bagay koupe. Ok. Kòm pa gen koupe, m de w pou boule pati sa. Boule. Kòman boule? Wi, pa gen koupe, gen boule. Misye ap di boule. Boule bab, kòman pou m boule l? Men, Just bon ti shot non. Men. Ok, ou wè jan l fòkè? Kaka m jere l, kite l. M jere l. Alright guys, so. Alright guys. Alright, kounya. Alright guys. Hey, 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 hey. Se nou fè twòp bri, nou fè twòp bri. Nou fè twòp bri. Ok. M dè ou menm. E mwen te kòmanse, wi. E mwen te kòmanse. Baz, m dè ou menm. Ouvè fenèt sa, ouvè fenèt sa, trè tennis yo voye w deyò. Oh, easy peasy, monchè. Gade yon egare. Non, m pa fè sa. Tenisman. E pa tenisman. Voye w deyò. E pa tenisman. Nou wè, nou wè, nou wè, e pa tenisman. Kòm se yon egare, m dè ou menm pou pran bòlò w voye l deyò. Ou pa ka bay moun yo de menm, menm bè. E menm, men, oh. Ou pa ka bay de. M dè moun jan m vle, men ki bagay sa? Ou pa ka bay menm dè an piti. Ou pa ka bay menm dè an de fwa. Ok. M ap ba w pakèt bagay izi. Non, monchè, telefòn mwen pa ladan, papa. M dè ou. Oh, ok, bwè, bwè. Just bwè, just bwè. Just bwè. Just bwè. Gade. Swallow, swallow, swallow. Mete pou. Kite m mete pou kò m, kite m mete pou kò m. Mete pou kò m. Nèg la met telefòn mwen ladan, ou pa ka met telefòn. Oh! Kale, ok, fin pale sa w t ap di a non. Ou ban m dèyè kisa? Kote m telefòn mwen an? Pou fè kisa? M dèyè w pou pran telefòn ou an. Ou frape l nan mi an, bow! Kote figi Kalebwa? Wè, wè la mwen mwen swakel. Sa gen fè moun pa di mwen tire pòch pa m nan voye l anlè pa atrap li. M te ka fè l a pa m nan menm. Pòch ou menm. Ann ale papa, ann ale. Nèg yo fèb menn. Kiyès sa? Nou de. Ou menm? Mwen, e ou bwè plis wi. Baz yon sèl gòje pou fè tande men. Wi men yon sèl gòje. Pa dlo, li pa dlo. Yeah men. Alright guys, so se la ke n ap mete. Yeah, se la ap mete fen, mete fen. Sou mwen l ap fini. Li pa ka pale. Sou mwen l ap fini. Bon, bon, li pa kòmanse sou ou, l ap fini sou ou. Non, kite l, kite l, kite l pale, kite l, wi. Mèt ale, bay, bay dènye a. Ou mèt dè mwen, sa w vle. Sa w dè mwen m ap fè l mwen menm. M pa bwè pou moun. Ou pa bwè pou moun? M pa bwè pou moun. Telefòn pa ladan. Mwen dè w pou niche atè a. Ban m pran kamera. Talè, talè, talè. Talè, bese atè a la, bese atè a la. Talè, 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 talè. Ale non. Ok. Ale non. M ap bwè kounye a rete. Niche l! Ale non. Ay, ou pa gason vre monchè, ou fake. Ou pa gason menn. Gason, ou wè lè w gason menn. Depi w ap di w ap fè yon bagay ou sipoze fè l. Mwen m pa gason. Ah monchè. Oh, enben chita non pou yo ka wè w. Ah monchè. M pa gason non. E ou menm James, James ban m dènye dlo. Oh! Enben sa m t ap fè la. On bokit dlo? Ban m dènye pou n ka met fen nan videyo a mesye. Mesye, ann ale, ann ale, ann ale. M bwè pou m bwè, m pa bwè pou m sou. Ann ale papa, fè rapid. Ok. M dèw pou e pou boule mayot sou mwen. Easy monchè. Easy peasy. Easy. Easy. Easy peasy. Mayo sa? Wi. Easy peasy. Ok, talè, talè. Ban m alimèt la, ban m alimèt la. Oh. Oh, oh, ban m alimèt la. Ou pa nou breke nan machin. Al dèyè l, al dèyè l, al dèyè l. Al dèyè l. Al dèyè l, ban m alimèt la, ban m alimèt la epi m ap boule l. Bon alimèt la pou boule l? Yeah. Ban m alimèt la. Yo de yon bagay, w ap degaje w. W ap degaje w. W ap degaje w. Kiyès ki pral ba w alimèt ou? Oh, limen, limen flash telefòn ou an. Bwè, bive. Limen flash telefòn mwen. Bive. Ban m alimèt la. Bwè, bwè baz, bwè. Ban m alimèt la. Bwè. Pa dakò? Non, ban m alimèt. Ban m ba l yon lòt. Ba l yon lòt. Ban m yon lòt, ban m yon lòt. Bon se ta boule sa tou ou menm. Gate bagay. Ti papye, yon ti papye nan menm pa vre? Pran ti papye sa manje l. Moune l vale l. Wi. Moune l vale l. Si w pa vale l w ap bive. Moune l vale l. Sa twò pa twò. Bive. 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 Oh! Ey, ey, plen l, plen l. Dènye l te. Dènye l te. Talè a, e lè w te bwè pa w la wi. E lè w te bwè pa w la. E la ou pa m nan te rive. Ban mwen. E sa w al fè la? Ban mwen, ban mwen. Sa w al fè la? M ap jete, m ap jete. E pa ti vòlè sa m sa fè la. Gade kote bale yo pa ka bwè. Non mwen, sa twò pa twò, sa twò pa twò. Men, men. Oh, a machè. Ah, just pa mete. Pa bwè menm. Mete nan bouch ou an kounya non. Nou mòde, nou mòde. Alright guys. Nou mòde. Nèg ki bwè plis ke anyen kalebwa. Li bwè plis ke, paske li pa fè anyen. Kisa w fè ou menm? M kanp, m te gouye. Enben sa nou banm fè yo, yo pa bay pou m fè non. Kisa m te fè ankò James? M te rele Ann nan. E mwen ki bwè mwens. So, yeah guys, so se la ke n ap mete fen nan video an, n ap di w mèsi paske w te gade man. So kòmante nan kòmantè a Team Samuel paske mwen genyen man. So, ki bagay genyen? E mwen genyen. Ki bagay genyen sa? Ou bwè, m bwè, li bwè. E ou bwè plis. James bwè, bwè, apre sa e mwen, apre sa e James. Ou pa ka genyen monchè. E mwen k genyen, mwen, e mwen k bwè mwens. Atann, atann. So, kalebwa so, konbyen dwèt? Konbyen dwèt? 3. That's not funny. Yeah guys, so n ap mete fen nan video an la guys, n ap di mèsi pou paske w te gade, pa bliye follow nou sou Instagram, w ap wè Instagram li nou, li devan nou an la guys, epi tou si w poko abòne pa neglije klike bouton abòne an, n ap kwaze yon lòt fwa pou yon pwochèn video, m ale wi mwen menm. Peace out. Peace out.